Yo YouTube, what's up, what's going on? I'm Big M, you watching Big M TV. Tande, jodi a m pral pote yon ti videyo trè kout, li pa long, trè trè kout. Tande, men anvan m al pi lwen, like, pataje, share, fè l mache. M konnen nou renmen chanèl la, m renmen nou tou. Ann fè l mache. Tande, but anvan m al pi lwen nan videyo sa, men sa m vle di nou. Nou sonje Mass Konpa, Gracia Delva t ap fè yon entèvyou, li te di konsa ke e Klass t ap chante e e a, sa se pa Klass li te ye, sa se yon bagay ki te sou TikTok la, ke nèg yo pran, yo vin fè pòz kòmsi se mizik yo, se yo ki vin a dans lan. Gracia Delva te fè konnen ke li pa vin nan jwe, sa nèg yo ap fè a, sa ke se li menm, se dans lan, se yon dans ki sou TikTok, Klass pa t kreye ankenn dans vre, se sou TikTok nèg yo pran dans lan, nèg yo fè l. Di nenpòt lè l al jwe live, l ap fè dans lan, y ap fè l. E Mass Konpa t ap jwe nan Fò Libète, Ayiti, nèg yo te fè e e a. Ban m montre w yon ti kal videyo nan sa k te fèt la pou w kapab wè kijan sa te ye. Ann gade ansanm avè m, gade pou w wè. Se konsa sa te ye, Mass Konpa, Gracia Delva, nèg sa yo te fann Fò Libète avèk mouvman sa. Se pa sèl Klass k ap fè l, ni Mass Konpa ap fè l. Epi pa bliye, Mass Konpa gen pou l moute bò isi an, li gen pou l vin fè koze. Nèg yo pè, gen pwoblèm, gen pwoblèm. Paske Mass Konpa, e nèg yo te fè konnen ke a nenpòt ki moman la, yo ka mami. N ap kite sa pou yon lòt videyo, m ap pote plis enfòmasyon sou sa pou ou nan yon lòt videyo. Gade, ou menm ki renmen videyo sa, pataje l, share l, epi gade. Ban m yon like, ban m yon kòmantè, fè bagay yo mache. M te la, m pa la ankò, n ap wè nan yon lòt videyo. Krik! Pa!